envizib. Ou konn al nan monn envizib? Wi. Monn envizib la, kòman l ye? Èske se yon bagay? Kòman li sa ye? Kòmsi ou pa p wè anyen, sèl dife w ap wè, y ap wè w ap boukannen moun. Sèl sa w ap wè sèlman. Men kòman w te fè ale la premye fwa? Premye fwa m t ale a, se pandan m ap dòmi konsa, epi lè m leve, m jwenn yon koulèv sou vant mwen. Epi menm kote m jwenn koulèv la sou vant mwen an, depi jou a m tou ale. Nan dòmi ou te ye, ou jwenn koulèv, lè w reveye, ou toujou nan dòmi an lè w wè koulèv la oubyen nan je klè ou wè koulèv la sou vant ou an? Lè m pran tan nan dòmi, m jwenn li sou mwen. Lè w wè koulèv la, ou pa fè bri, ou pa rele anmwe? Non, m nèk voye jete, m pa rele anmwe non. Aprè sa, m di manman m sa, yo te joure m, m tou pa di anyen ankò, aprè sa, l tou kontinye ap viv avè m ankò. Kòman l viv avè w la? Li kouche m, bagay sa yo. Lè w di l kouche w nan sans fè sèks avè w? Wi. Kòman yon koulèv fè fè sèks avè w? Lè konsa, l konn moute sou vant mwen, m konn kouche sou li tou. Li konn ap fè m fè yon seri de jan de bagay. Nan dòmi oubyen nan je klè? Nan dòmi, nan je klè m konn ap fè sa. Bon, kite mele m, dyab pa vle wè m. M kraze ti tonèl sa o non de Jezi. M di Bondye mèsi pou zanmi sa ki te voye n al fè kwazad Treme. Paske nou pa t konn Treme. Se yon zanmi. Frè Junior. Nan ki peyi l ye? Ki peyi frè Junior ye? Pa Sen Maten ou? Giyàn. Frè Junior di fò levanjil sa al preche bò lakay li. E sesi li prè. Ti kòb pou l te vwayaje l pran l li bay. Li di fòk gon bagay ki fèt. Li pa t konnen ka sa. Èske w bay anpil moun pwazon deja? Wi, lè konsa yo pa mouri non. Poukisa yo pa mouri? M pa konn sa k fè yo pa mouri. Men pwazon an pa bon? Li bon, men m pa konn sa k fè l pa mouri a. Kòman w santi w lè w bay pwazon yo pa mouri? Lè konsa m konn fache. Lè konsa m fè kòlè. Èske w konnen yon moun ou te bay pwazon? Ou pa bezwen site non moun nan. Yon moun ou konnen ou te bay pwazon pou te mouri ki pa mouri. Kiyès m te bay ki pa mouri? Ou pa bezwen site non l non paske w sou lèzond. Yon moun ou te bay pwazon men l vivan l pa mouri. Èske pwazon an te fè l mal? Apa l vire je gade w? Èske l se moun nan moun ou te bay pwazon yo? Yon sèl ti piti. Men ou konnen moun li te bay pwazon? Kòman l mete pwazon pou ou an? Li, kisa l fè? Li konn anpwazonnen dlo nan kay la, manje nan kay la. Men Bondye toujou montre m kijan pou m non sèlman konpòte m avè l, kijan pou m priye avè l, li toujou montre m plan batay la. Kòm pwazon m konnen yo di pwazon pou touye wi. Alò mwen se manman l, men mwen se pa mwen ki mè biyolojik li, ou konprann? Mwen se manman yo toulè de, men se pa mwen ki mè biyolojik. Se lè mwen al chèche yo, epi lè yo vini, mwen, Bondye vin ap montre m men kòman sa ye. Epi m toujou ap priye avè yo, men e misyon an ki te vini an, li ban mwen gwo bakòp avè yo. M beni non Bondye pou sa. Enben nou kite rès bagay la, nou pap ka pale tout bagay la kounye a non. Ou te konn al nan mond envizib? M aprann ou te nan bann chanprèl, ou si w te konn al nan bann chanprèl, kòman èske se vre sa yo di a, ou pa bay manti? Kòman? Èske w te konn al nan bann chanprèl? Wi. E pa ou di gen 11 an? Non, 13. 13 an? 13 an. Ou nan bann chanprèl, sa w al fè ladann? M konn, yo konn al voye m detere, al chache moun nan kav pou nou pote bay nan moun envizib. Sa k ap priye, priye. Men peyi w la. Nan tout peyi gen dyab, wi, men pa tankou pa nou an. Yo di se an Afrik pa nou yo te soti, wi, men aktyèlman Lafrik pa bezwen yo non. Lafrik ap fè gwo efò la aktyèlman la. Lafrik se levanjil la. Anpil adoratè, anpil sèvant, anpil sèvitè de Dye. Si n pa fè levanjil terib, li lekòl. Imajine w pitit ou zanmi l. Si pitit ou a pa gen bon Bondye sou li. Yo voye w al leve mò. W al leve l vrèman? Wi.